Bonjou, bonswa tout moun, kijan nou ye, kijan nou ye donk. Jan ke nou wè lan, nou sou chèn pa nou an ki se GFT 509. Donk, si nou poko abòne a chanèl la, m ap mande nou pou nou fè sa kounya, paske depi n la, se de lajan n vin pale. Donk, jodi an n ap antame Pi, espesyalman Pi Browser. Nou tout konnen deja ke Pi Browser a li menm li se navigatè Pi an. Nou tout konnen ke Pi Browser a li menm se navigatè Pi an, men ni. Donk jodi an m vin moutre nou kijan pou nou konekte a Pi Browser si n gen pwoblèm koneksyon avèk li. Lè n klike sou li, gen anpil moun ki konn nèk wè l make Welcome to the Pi Browser, men anyen pa mache. Donk jodi an mwen m vin rezoud sa pou nou. M vin moutre nou kijan pou nou konekte avèk li byen fasil pou nou ka lye kont yo. Welcome to the Pi Browser. Se konsa. Lontan te gen yon sèl posiblite pou te konekte avèk li, men kounye a vin gen plizyè posiblite. Donk mwen vin moutre nou tout fason pou nou kapab konekte avèk Pi Browser la. Ok guys, ann ale. Donk, lontan sèlman posiblite ki te genyen pou konekte a se lè ke ou te pase pa Pi Network epi ou te lye kont yo. Dabò, m ap montre nou premye posiblite ki genyen pou konekte avèk Pi Browser a. Donk, premye posiblite a se retounen, n ap retounen nèt epi n ale sou aplikasyon Pi Network la. Nou klike, donk, m ap montre nou, n ale sou aplikasyon Pi Network la, nou klike sou li. E answit, lè ke l moute, ban m yon ti moman. Lè ke l moute la, donk n ap gen pou n klike nan 3 ti ba lateral yo ki anlè agoch yo. Donk, lè ke n fin klike sou yo, n ap wè an twazyèm pozisyon yo make Pi Browser. Donk, imedyatman ke nou klike sou li, nou klike sou Pi Browser, donk y ap di nou pou n enstale se connecter a Pi Browser. Donk, kòm mwen gentan enstale l deja, m ap fè se connecter a Pi Browser. Men nou menm ki poko enstale l, n ap jis enstale li pou n ka konekte. Mwen klike sou se connecter a Pi Browser. Imedyatman ke m klike, l ap telechaje epi l ap voye m egzakteman sou Pi Browser. E imedyatman ke l voye m la, donk n ap wè ke ba yo ap mache epi l pral konekte. Donk imedyatman ke n fin fè l, n ap wè kont yo te lye. Sa vle di yo te ban n posiblite pou n antre nan tout enfòmasyon sou aplikasyon nan atravè Pi Browser. Donk m pral montre nou yon dezyèm mwayen toujou pou n ka konekte avèk Pi Browser. Donk m sot efase stokaj la pou m ka remontre nou lòt mwayen yo toujou. M ap klike sou Pi Browser toujou. Donk sa ap mache, sa ap mache, m ap mande n bon ti pasyans. E n ap wè ke l retounen nan menm entèfas sa ankò. Donk li reban n menm posiblite a. Donk si n pa vle pase pa Pi Network la, egzakteman n gen lòt posiblite ke n ka fè. Nou gen lòt mwayen ke n ka pase. Donk m ap montre nou yon lòt mwayen toujou. N ap klike sou utiliser d'autres méthodes de connexion. Ki chita kò l la. Donk se yon mwayen pi senp, pi fasil yo ban nou pou nou ka konekte avèk Pi Browser. Donk nou klike sou utiliser d'autres méthodes de connexion. Donk la nou ka fè mwayen ke nou te fè pou nou te enskri nan Pi Network la oubyen mwayen nou konn fè pou nou konekte yo. Donk nou ka jis chwazi koneksyon pa Facebook lan ki an premye a. Donk si kont Facebook nou an sou telefòn nan l konekte, n ap nèk klike epi l ap tou konekte a Pi Browser a pou nou. E la n ap wè ke l rekonekte ankò, reban n afich lan menm jan ankò, sa vle di ke kont yo lye la. Donk pou m ka pwouve nou, m ap klike sou MinePi. N ap wè se sou menm kont mwen an ke l voye m. Donk se kont sa ki te sou telefòn nan deja. Donk pou m ka montre nou toujou, donk m ap efase stokaj la ankò. M ap efase stokaj la ankò pou m ka montre nou yon lòt mwayen pou n konekte toujou avèk Pi Browser. Donk m ale, mwen prese sou Pi Browser, information sur l'application, efase stokaj e cache, efase stokaj, baton, ok. Donk lè w klike sou ouvrir, donk l ap reba w aplikasyon tankou aplikasyon k apèn enstale ankò. Imedyatman ke l ap mache la, n ap wè yo reban n afich nan menm jan ankò. Donk n ap toujou klike sou utiliser d'autres méthodes de connexion an. E imedyatman ke n klike sou li, kounye a n ap pran connection with phone number. Donk se lòt posiblite ke n gen pou n konekte avèk nimewo telefòn nou. Donk, pa egzanp, nou rantre nimewo telefòn nou ki se 34 52, nou antre nimewo telefòn nou. E anplis, nou chwazi peyi kote ke nou lokalize nou an. Peyi ke nou te kreye kont lan si an. Nou fè go. Epi la nou jis gen pou n enskri modpas ke n te mete sou kont nou an. E imedyatman ke n fin rantre modpas nou, n ap jis gen pou n klike sou valide e pou l ka mache. Nou klike sou valide, baton. Epi n ap wè l ap mache, epi li rekonekte avèk Pi Browser ankò. Donk pou n ka rejwenn meni an menm jan ke n te bezwen l lan, afich lan, n ap klike sou ti logo pi an ki anlè adwat la. Imedyatman ke n klike, l ap mache. Epi baw! Li remete nou sou Pi Browser ankò. Donk nou ka antre nan wallet. Nou deverouye. Nou wè ki kantite tès pi ke n genyen, n al nan mainnet, nou ka fè sa ke n vle imedyatman ke n konekte. Donk se yon mwayen pi senp, pi efikas ke m wè e core team nan vin bay pou n ka konekte avèk Pi Browser. Donk se bon, se enpòtan. E nou menm ki gen difikilte pou nou konekte, ki te gen difikilte, m panse ke pwoblèm nou an rezoud depi jodi an, ok? Donk se te avèk nou GFT 509. M ap mande n pou n abòne a chanèl la. Randevou a la pwochèn pou yon lòt videyo sou menm chanèl. Ciao!